Oh, Kati, manmi, kote w prale ou prese konsa pitit mwen an? Chita la pa fè anyen. M tann yon ti mizik. Kisa ou toujou mande? Se gade eta w. Manmi. Ouf, pitit gason m. Pandan m nan chanm lan, m tande radyo a ap fri. Ou genlè ap fè nouvèl manmi. Hein? Nouvèl? M pa nan nouvèl menm non. Okontrè pitit gason m, se ou konnen, m ap chache bèl ti mizik, tankou yon ti mizik m te renmen lontan. Yo te konn di konsa, Manman m se yon pye bannann, ou mèt fè sa ou vle. Kati? Kati? Wi? E ti mizik sa yo m ap chache. Bon jan ti mizik wi. Manman, ban m di w yon bagay. Ou wè kounyela, mwen m panse se nouvèl w ap fè. Kounya depi w ouvè radyo, se ensekirite, twoublay, se tout bagay sa yo k ap repete nan radyo wi manman. E sa m ap wè la, paske e pa dat m ap chache ti mizik la, m pa ka jwenn li non pitit gason m. Se tout tradiksyon yo fin ale wi. Sa m renmen kounya la, jan m wè tan an ye la hey men kòman avni sa pral ye la ansanm avè w la menm? Bon, m ap viv nan yon peyi franchman m ta sipoze ap ofri w gwo kado jodi a la wi manman pou valè sakrifis ou fè pou mwen, pou sa m konn 9 mwa nan vant, m fyè de ou wi manman. Menm lè w pa gen pou banm men manman jou sa waw m kontan pase l avè w paske gen ki pa gen manman. Oh Kati, manmi, kote w prale ou prese konsa pitit mwen? Lekòl nou prale m anreta manmi. Lekòl? Sa k genyen manmi? Pa gen lekòl jodi a? Jodi ki jou pitit fi m nan? Ki jou jodi a ye? Ebyen, e yon jou pou yo te kòmanse jou dimanch wi manmi. Oh! M pa t konnen w te konn al lekòl jou sa yo cheri. E jodi a dirèkteman yo chwazi fè kou a? Ebyen, e yon lè pou sa wi. Ou oblije pale ak manman w konsa pitit mwen? Ebyen bon m di w m pral lekòl ou pa vle kwè m sa pou m fè pou sa pou m fè a pitit mwen? Non fò w di m kote w prale, di m e pa pran pretèks sou lekòl la. Ban m ale tande manmi, ranje kò w, ranje kò w. Vin gen sante nou la. Manman, m tande yon bri. Piga se kay vwazin nan non. Anben, ki bri li la? Ou pral fè yon gade pou wè? M pral fè yon gade manman. Al avan? Non, non, ou pa bezwen fatige w, m pral fè yon gade. Ale non, Pridan wi. Wi. Oh, Bendji. Cheri, sa k pase cheri? Sa manmi m gen la? Sa ba manmi kate a la? Ki bò w te ye? Nou te sòti. Ou te sòti, sa vle di m tande manmi an tou bèl la pou di nou te sòti? Papa, m te konn ti ton. Talè, kòman w fè? Sa manman w ap fè atè a la cheri? M pa konnen non. Manmi Tati. Alèz ou alèz? Manmi. Bon, ou imajine w. Pase dlo nan figi l, kisa m konn la? M pa konn anyen la, se jis m tande l tonbe, m te ak manmi epi m kouri vin la. Ou konn ki valè moun ki pa ta ki ta renmen nan plas ou? E vre manmi m pa t vle m sòti wi. Kòman l pa t vle w sòti a? E pa manman w li ye fòk ou tande l. Genlè e pou sa l fè kòlè la bon kot pou sa la l te bezwen fè kòlè la. Kati, poukisa w fè manman w sa? Ou konnen w mechant anpil. Se pi gwo chans ou genyen wi cheri. Ou wè yon timoun k ap viv jounen jodi a ki gen manman ki gen papa, se pi gwo anbasad timoun sa kapab gen ou konn sa? M konn wi. Franchman, franchman, m pa konn sa. Waw, men se. M déçu de ou Kati. Jodi a e fèt demen li ye Kati. Kati ban m di w bagay. M apèn ap pale sou sa a manman m. Tout tradiksyon nou yo fin ale Kati. Sa vle di w kite manman w lè w pati jiskaske m jwenn madanm lan tonbe, li pèd konesans atè epi w gen kè w vini Kati. W ap di o gèlè se paske w te pati yo ki fè l tonbe. Waw. Èske w konnen, èske w konnen ki mennaj Kati pale Èske w konnen gen anpil timoun ki abandone nan lari an se akoz de paran yo pa gen, ou konn sa? Ou wè yon timoun k ap viv san paran, tankou yon timoun, m te ka di w tankou yon zwazo k ap vole, nenpòt bagay ka keyi l anlè a. Yon timoun sanzabri, ou konn sa? Manmi. Manmi wi. M kwè e jodi fèt dè mò ta ale. Manmi wi. Ay manmi m genlè pou. Manmi. Ann leve l, ann leve l. Ann leve l. On bèl ti manmi konsa. Tout moun ta renmen genyen. Ou anfòm? M mande w padon tande manmi, m pap janm fè sa ankò. Ban m di w yon bagay. M vle kòmsi pandan 365 jou, ke chak jou sa reprezante fèt pou bay manman w love la. Bon, imajine w, mwen menm ki pa gen manman, ki pa gen papa, gade kijan w trete manman w. E mwen menm, men lè w nan kay ansanm avè m, kijan w ap trete m? E mwen menm, m se yon moun ou ta sipoze trete m byen si w ap viv ansanm avè m. M espere sa chanje. De tout fason, mwen m vire al bay manmi m love la. M swete bay manman w love la. M al bay manmi an love la. Bay manman love la, tande. M ale. M ap vini, tande cheri. Manmi cheri. M ale, bèl ti. Dakò manmi, pitit cheri. Zanmi m, mèsi dèske w gade videyo an. Pi bon fason ke w kapab ankouraje nou, se fè nou kado grenn abone paw lan. Gade anlè sou kote goch bò videyo an, w ap wè yon kote ki make swiv oubyen abone, tape dwèt ou sou li pou w kapab swiv paj lan pou w pa rate youn nan videyo yo lè nou lage yo. Dakò? Mèsi.